moun ki la a, k ap viv la bò isi a la a, si w poko fou e bon Bondye k ap gade w. Se kapasite w bezwen pou konn kijan pou w releve w aprè kèlkeswa kou w pran. E paske w ap pran kou, anpil nan moun depresif la, nan travay ou moun pa vle wè w pou granmesi w nan relasyon, pa gen lanmou vre. Se de moun ki chita k met tèt yo ansanm k ap peye bil. De foulay. Ki fon deal. Ou gen pitit ou sitou jan edikasyon ap leve la timoun yo pa respekte w, yo pa valorize w, timoun nan pa tande w, timoun nan poutèt pa l li rann ou depresif. Lè w ap gade pou wè jan vi w ta ye, kisa w ta vle pou vi w, epi w wè akoz ke w gen timoun se te chwa pa w, ou fè li epi kounye a w gade w wè tout vi w on hold. Ou petèt lè nèg la o kòmansman li ta di w cheri yes I wanna have a baby with you and everything epi kou w fin fè pitit la l lage pye l ou pou kò w ladan l. E sa valab pou gason tou, gen de fi ki fè pitit ki lonje l bay mesye a l vire do l ale. Epi se gason ki ni manman ni papa de de kote. Nan lekòl ou, w ap pran bouli maten midi swa. Konbyen timoun ki tiye tèt yo la a? Konbyen timoun ki antre a zam ki vide bal sou tout konpanyon klas yo avèk pwofesè yo? Konbyen timoun k ap tiye paran yo anndan lakay yo? Depresyon anpil nan peyi sa a.